Bon, non pa mwen se Claude Prepty, m gen yon fòmasyon denjenyè jeyològ. Mwen se aktyèlman direktè jeneral Duromine avèk Enèji. Mwen la jodi a pou m ap patisipe a egzèsis de similasyon. Donk mwen la a plizyè tit. Biwo dè min gen pou atribisyon fè siveyans sismik teritwa nasyonal la. Donk se nou menm k ap kontwole sismisite peyi a. Donk nou gen achiv sismik peyi a. Answit nou patisipe tou a sansibilizasyon nan lekòl, popilasyon, e nou la pou n sèvi de sipò a tout enstitisyon ki ta enterese enplike yo nan rediksyon vilnerabilite dè menas natirèl. Non pa m se Gérard Métayer, mwen se enjenyè sivil, mwen pwofesè a linivèsite, m ap travay nan Semana. E Semana se Sèvis Maritim e de Navigasyon Dayiti ki okipe de zafè lanmè nan peyi Dayiti. Mwen responsab dosye tsunami pou Ayiti e m ap kowòdone Sant Nasyonal Dalèt o Tsunami. E mwen se manm di SPGRD, Secrétariat Permanent de Gestion des Risques et des Disastres, e an menm tan tou, mwen se vis prezidan nan sistèm d'alerte tsunami e des pays de la Caraïbe et des régions adjacentes. Ok, m ta renmen ke nou eksplike moun ki pral gade nou la yo, poukisa li enpòtan jodi a pou nou pale de kesyon tranblemanntè avèk tsunami an Ayiti. Bon, li enpòtan pou nou pale de pwoblèm tranblemanntè avèk tsunami nan peyi Dayiti, paske n ap viv nan yon peyi kote ke lè w fè envantè tout menas natirèl ki kapab frape peyi a, e non sèlman le nò, men tout peyi a nèt, ou gen tranblemanntè, ou gen tsunami, ou gen siklòn, inondasyon, mouvman teren, sechrès. Donk, gen yon seri de fenomèn natirèl ki kapab frape peyi a. Donk, youn nan fason pou kontre fenomèn yo, pou fè fas a yo menm, se pa ledikasyon, se pa lafòmasyon, e osi pa lèzegzèsis. Egzèsis devakyasyon, egzèsis de similasyon, fò gen de plan de prevansyon, donk fò teste yo. Donk, li nesesè pou pran ti tan pou pale de sa a popilasyon an, pou l okouran de fenomèn yo, paske objektif la, se sove lè vi e lè byen. E nou menm nou gen pwoblèm avèk tranblemanntè a tsunami. E poukisa? Se paske de aleya sa yo, yo ra. Moun toujou gen tandans bliye yo. Se sa ki pwoblèm nan. Epi lè yo parèt britsoukou, epi yo fè anpil gwo dega. E a tit degzanp, le 12 janvye 2010, e byen ke enjenyè Claude Petit t ap preche sa, se pare pou n pare, nou nan peyi a wo risk sismik, pozisyon jewografi nou nan plak tektonik e Karayib la, donk nou ap gen, nou te konn gen tranblemanntè, n ap gen tranblemanntè, men anpil moun yo, yo pa t okipe l, epi 12 janvye 2010, tranblemanndetè a parèt. Donk se byen antandi, byen avan, pa t gen enfòmasyon yo pa travèse jenerasyon presedan pou te rive a nou menm. Men aprè, il faut dire que aprè 2 janvye 2010, gen anpil jefò ki fèt e pawòl yo pale. Anpil moun konnen kisa tranbleman de tè. Anpil moun konnen kisa ki tsunami. Bon, o konbyen de fwa, m pa konnen mwen menm avèk enjenyè Claude Petit, konbyen fwa nou vin nan Nò pou nou fè edikasyon, sansibilizasyon, pale de tranbleman de tè. Donk, nou la pou nou rememore moun yo, memwa di 7 me 1842, se te yon gwo, gwo tranbleman de tè. Epi tsunami an te vini apre, te fè anpil dega, se pa non sèlman o Kap Ayisyen, men sou tout kot Gran Nò la. Donk, n a pral fè yon egzèsis, se pa tranblemanntè k ap genyen, se pa tsunami k ap genyen, nou swete sa, se pou nou raple moun yo men sa k te rive Okap. E men sa k ka rive Okap, se yon ak de sansibilizasyon ke l ye tou, lè nou sonje ke elèv yo deplwaye nan vil Okap pou yo soti nan zòn bò lanmè a, pou yo ale nan pwen de rasanbleman, e pwen de rasanbleman sa a, vandredi 6 me, se kay frè yo ke l ap ye. Ok. Men pou yon moun ki pa konnen, kisa ki yon similasyon? Yon similasyon se yon tès ke l ye. E se yon gran teyat ke w ap eseye jwe pou wè si tout moun konn wòl yo, pou ke lè evènman rive, pou moun pa enpwovize. Donk ou oblije prepare similasyon. Se yon similak ke l ye. Donk ou kontakte sektè prive, sektè piblik, tout moun ki konsène pa egzèsis la. Tout bagay ekri sou papye. tout moun okouran de patisyon pa yo. Epi jou similasyon, ebyen nou egzekite egzakteman sa k sou papye a. Donk tout moun egzekite wòl yo, e aprè egzèsis lan, nou chita otou de yon tab pou nou wè pwen de feblès, kiyès ki pa t jwe wòl yo a trè byen. Donk nou pote de koreksyon, kote bagay yo pa t bon, nou korije yo, pou ke la pwochèn fwa, ebyen nou refè similasyon ankò, pou nou eseye. Paske fòk nou pa enpwovize le jou ke evenman ta fèt tout bon. Donk sa pa vle di ke evenman pral fèt reyèlman. Se yon egzèsis ke li ye, moun yo ap makiye, y ap eseye rapwoche yo le plus près de la réalité pou nou rann bagay la vivan. Men se yon egzèsis ke li ye, se yon tès pou nou wè si plan an vrèman, plan an li byen ekri, li byen fyab e ke tout moun konn wòl yo lè evenman an rive. Ok, n ap pwofite tou mande tout moun Okap pou yo pote kole nan gwo egzèsis similasyon sa a k ap fèt le vandredi 6 me ke Geohazard International ap òganize de konsè avèk la Protection Civile du Nord. Donk se pa premye egzèsis similasyon k ap fèt nan Okap e nou kwè tou se pa dènye egzèsis similasyon tou k ap fèt nan Okap. Nou sou twazyèm egzèsis similasyon. Te gen youn ki te fèt 29 novanm 2012, tout bagay te pase trè byen. Nou te fè youn, yon lòt 6 me 2016, tout bagay te pase trè byen. E nou espere tou, avèk tout enstitisyon yo, lapolis, Skout Dayiti, brigadye, bon, m pa vle fè dè jalou, tout moun, tout enstitisyon ki enplike nan egzèsis la, tout popilasyon pou egzèsis la pase byen, pou gen sekirite, paske vil Okap se yon vil ki sou de menas, paske moun Okap, le jou gen yon tranblemanntè parèy a 7 me 1842, yo gen de egzamen, yo gen egzamen de tranblemanntè pou yo pase, ki konpòtman pou yo genyen, si w anndan kay, si w nan lari, nou pale bagay sa yo deja, lè jès ki sov an ka de tranbleman de tè. E si w bò lanmè a tou, e pou yon tèl tranblemanntè ke w ap santi sekous, pa rete tann pyès otorite, si gen prezidan, pa rete tann prezidan, pa rete tann premye minis, enjenyè Claude Pepti, mwen menm k ap pale avè w la, pyès otorite lokal, paske w p ap gen tan, paske vag la, li pa lwen pou l vini, bò 8 minit, 9 minit, 10 minit, se chape poul nou ale. Donk, egzèsis la, se yon bon bagay ke l ye. Paske sa pèmèt nou raple nou ke vil Okap li sou menas tranblemanntè a tsunami e li la tou pou sansibilize nou paske se elèv lekòl k ap patisipe, y ap pral elèv lekòl yo se pwofesè ke yo ye pou paran yo, yo pral di paran yo men sa yo sot fè nan egzèsis pou ke tout moun konnen le jou gen tranblemanntè a tsunami kisa pou yo fè. Mèsi. 180 tan apre tranblemanntè sa ki te devaste Okap e ki te swivi de yon tsunami. Jodi a an 2022, kisa sa reprezante an tèm de risk veritab si ta gen yon tsunami, kisa ke nou riske pèdi nan vil Okap? Bon, reyalite jounen jodi a an 2022 pa reyalite 7 me 1842. Yo raple ke le 7 me 1842, bon, menm du pwen de vi teknik, du pwen de vi syantifik, Li trè difisil pou lokalize episant tranblemanntè la, paske alepòk pa t gen aparèy pou ki te detekte tranblemanntè a, pa t gen GPS. Donk, menm otè vag la tou. Donk, di pwen de vi teknik, pa t gen sifizaman douti pou te vrèman karakterize tranblemanntè 7 me 1842 a. Jodi a, bagay la chanje, nou gen zouti, donk nou kapab di avèk presizyon ki kote ke tranblemanntè a ap fèt, si l fèt. Mentnan, gon pakèt temwanyaj ki fèt an 1842, dòm politik, distoryen, donk 7 me 1842 rive sou nou apati de resi, apati de temwanyaj istorik, òm politik, jounalis. Men, di pwen de vi teknik, di pwen de vi syantifik, nou pa gen anpil enfòmasyon. Donk, dega yo, yo dekri yo. E apati de dega yo, nou evalye entansite tranblemanntè la e nou mete yon magnitid sou li menm. E nou arive a la konklizyon ke le 7 me 1842, te gen yon tranblemanntè de magnitid 8, e menm plis ke 8 sou lechèl de Richter. Donk, li te pi fò ke sa ki te pase 12 janvye 2010. E an 1842, sou prezidan Boyer, ebyen, popilasyon ki te egziste Okap la, ebyen, jodi a, se pa menm popilasyon. Popilasyon ogmante konsiderableman. Ou gen plis presyon lan mòn yo, an tèm de rezidans, an tèm de bati, lan plèn yo. E espas la okipe plis. Donk, ou gen plis enfrastrikti, ou gen plis wout, plis pon, plis machin, donk, plis kay konstwi. Donk, an tèm danje, sètadi de popilasyon e denfrastrikti, donk se totalman diferan. Donk, si ap gen yon konsekans, donk, plis gen enfrastrikti, plis gen moun, plis gen konstriksyon, se plis dega yo ap konsiderab, si n pa fè anyen pou nou sansibilize popilasyon an. Ò, ant 1842 e jounen jodi a, gen trè pe de sansibilizasyon ki fèt, ce qui veut dire que popilasyon un petit peu laissée à lui-même, donk se kòmsi pa t janm te gen anyen ki egziste. Donk, konsekans yo, yo kapab ekstrèmeman enpòtant an tèm de destriksyon de bati, paske konstriksyon yo fèt de n'importe quelle manière, donk anpil konstriksyon ki kapab detwi, anpil wout kapab detwi, e tout moun konnen kijan ke Okap konstwi, wout yo, e ri yo trè piti. Donk batiman yo, n ap mete etaj sou yo, lekòl yo, kote yo loje a, yo pa byen loje, donk gon pwoblèm de sekirite. E answit, imedyatman apre tranblemanntè a te rive, te gen yon tsunami, 10 a 15 minit pli ta, ki pral agrave sitiyasyon an. Donk gon pakèt restoran, gon pakèt lekòl ki sou boulva. Donk, enpak la, l ap trè gran, l ap pi enpòtan. Donk dega yo ap ankò plis konsiderab jounen jodi a si sa ta rive. Te gen yon pwojè ki te finanse pa PNUD, se Plan Prevansyon Seyis Gran Nò. E gen Miyamoto ki te fè yon etid denpak. M pa konnen si enjenyè Claude Préti ka gen, paske chif yo pa devan nou, si l ka ban nou kèk chif e pwojeksyon ke yo fè, kantite dega ki kapab fèt lè si gen yon tranbleman de tè parèy a 7 me 1842. Bon, e apre 12 janvye 2010, te lan plan seyism Nò, yo te abòde pwoblèm sismik la dans le Grand Nord sou 2 aspè. Sou aspè aleya, sètadi menas la, èske gen posibilite pou ke nou reviv 7 me 1842? Donk, gon analiz ki fèt ki montre ke fay yo egziste e ke dans le passé, fay yo bay anpil tranblemanntè. Non sèlman ou gen fay septantriyonal la ki pase nan lanmè, men ou gen fay nò Ispanyola. Nou gen 2 fay, 2 malè pandye ki pann dans le nord, ki kapab bay tranblemanntè. E du point de vue de sismisite istorik, tout fay sa yo trè aktiv. Y ap bouje, y ap akimile enèji, donk gen posibilite pou ke yo bay tranblemanntè. E dezyèmman, yo te wè ke sou tè, gen de zòn alivyal, gen de zòn de plèn, tip de sòl ke nou gen dans le nord, ebyen, lè gen yon tranblemanntè ki fò, sòl sa yo kapab gen yon konpòteman trè diferan, depandaman de tip de sòl yo. Donk, gen des alluvions ki genyen, ki montre ke gen des effets de site géologique, donk ki kapab anplifye onn sismik yo. Gen de mòn ki kapab anplifye onn sismik yo, se des effets de site topographique. Answit, lan mòn yo tou, gen yon pakèt wòch, donk kapab gen des glissements de terrain. Donk, tout sa se konsekans, se efè endwi tranblemanntè la. Donk, plan seyism Nò la fè yon evalyasyon de tout sa ki kapab rive si menm evenman an ta repete ankò jounen jodi a, le 7 me 1842, e nou wè konsekans lan, mwatye kay nan 4 grann vil nan 3 depatman yo, Pòdepè, Senlwi-di-Nò, Kap-Ayisyen, Fòlibète, Wanament, mwatye nan kay sa yo ap tonbe paske yo trè mal fèt. Gen plis ke 10% popilasyon an ki kapab pèdi lavi yo. Ou pral gen plis de 350 200 zabri. Donk, moun sa yo fò evakye yo, fò jwenn tant pou yo menm. Ou gen de dekonb, plis de 1 milyon de mèt kib, 3 milyon de mèt kib de dekonb a evakye. E pa bliye ke imedyatman apre tranblemanntè a, tsunami a rive ki pral konplike sitiyasyon an. Ri yo deja etwat, kijan w ap antre pou retire dekonb yo, kijan w pral sove popilasyon an. Donk, se gras a sansibilizasyon, di moun yo egzakteman sa ki kapab rive e dè mezi pou ki pran pou ke nou mye konstwi a lavni, pou ke nou gen mwens dega, paske dega, kèlkeswa jan w vire li, l ap fèt kanmenm. Men kijan w kapab limite dega, e se sa ki fè ke n ap fè dè prevansyon pa rapò a fenomèn sa. Pou la kesyon de tsunami, 7 me 1842, wotè vag yo te monte 5 mèt, e se pa Okap sèlman, mòn Sen Nikola te 2 mèt, Pòdepè 4 mèt 60, menm Repiblik Santo Domingo, Repiblik Dominikèn, vag yo te 2 mèt. Se tout kòt yo nèt ki te benyen pa vag e tsunami. Lè sa a, Petitans, te gen 300 moun ki te mouri tsunami nan Okap, e dlo a te rive nan ri Ach. E lè sa a, Petitans pa t bati, men kounye a Petitans bati. Men lè nou fè yon modelizasyon, lè nou di modelizasyon, lè nou mete tout done yo sou òdinatè, kòm rezilta ke sa nou ap jwenn, vag yo ka monte pi wo. Dayè, nan kad egzèsis ke n ap fè yo, vag yo ap monte pi wo ke 7 me 1842. Answit tou, fò konnen gen 130 000 moun ki vilnerab, si gen yon tsunami, lè nou pran Okap. a Petitans. Okap li menm gen chans, gen mòn, men Petitans menm ou konnen se yon zòn plat, yon zòn bas kotyè, moun yo p ap gentan kouri paske yo p ap gentan evakye paske pa gen mòn vrèman, paske tan pou yo evakye a ap siperyè a tan vag la ap rive. Donk m panse a lavni fò otorite yo ta panche sou sa pou nou ta fè yon pak spòtif ki sirelve. Poukisa m di yon pak spòtif? Paske nou pa ka fè yon pak pou n ap tann tsunami, men fò l kapab itil nou. Epi le jou gen tsunami an, moun yo ka monte sou li. Se sèl yon evakyasyon vètikal nan yon Petitans ki kapab sove moun yo an ka de tsunami. Ban m eseye rasire m ke m konprann. Sa vle di ke si jodi a Okap resevwa yon tranblemanntè swivi don tsunami, nou riske pèdi 130 000 moun nan popilasyon an, nou riske pèdi un tiers de batiman ki genyen nan vil la, e sa se modelizasyon bazik la, si m konprann byen. Bon, se 130 000 moun ki ekspoze a tsunami. Nou pa di ke n ap pral pèdi 130 000 moun, men gen 130 000 moun ki ekspoze a tsunami. Donk nou riske pèdi moun sa yo si nou pa pare. Bon, gen moun k ap sove, men nou gen 130 000 moun ki ekspoze a tsunami an, ki nan zòn inondasyon tsunami an. Answit, se yon ipotèz ki baze sou menm magnitid ki te rive 7842 a. Ou pa oblije gen menm magnitid lan, ou kapab gen yon magnitid ki mwens. Yon magnitid 6, pa egzanp. Donk, l ap fè mwens dega. Answit, lokalizasyon episant lan tou, li trè enpòtan. Dire tranblemanntè la tou. Donk, sa pral depan. Donk, nou pa ka prevwa sa k pral rive, men kanmenm, nou fè dè ipotèz, nou prevwa pi gwo magnitid lan pou nou wè le maksimòm de moun ki kapab mouri, le maksimòm denfrastrikti ki kapab afekte. Men kanmenm, nou ta swete ke gen mwens ki rive. Ann di ideyalman ke, toujou nan kad yon modelizasyon, ke menm tip de tranblemanntè ki te gen Pòtoprens lan ta repwodui Okap. Sa vin vle di ke nou toujou nan menm echèl de Richter la, nou toujou nan menm dire a. Kisa sa reprezante kòm risk sou Okap konsa? Bon, nou fokalize nou sou Okap, men si yon bagay konsa ta rive, menm bagay ki rive 7, 12 janvye 2010 la, se pa sèlman Okap k ap afekte, se tout kot nò la k ap afekte. Se depatman Nòdwès, se depatman Nò e depatman Nòdès. Se 3 depatman sa yo k ap an difikilte. Answit, an tèm de popilasyon, donk popilasyon, anpil moun se bò lanmè a ke yo rete, se dè vil kotyè. Pa bliye ke moun yo kite mòn yo, pwovens yo, se nan centre ville ke yo ye, se nan metwopòl yo, se Pòdepè, se Kap Ayisyen, se Fò Libète, se Wanament. Donk, gon fòt konsantrasyon de popilasyon, donk, pral gon fòt presyon de moun yo sur les terres. Moun yo rete nenpòt ki kote, se ki rann moun sa yo vilnerab. Lè w pran administrasyon piblik yo, yo chaje a moun, yo pa sitiye dans de meilleurs endroits. Lè w pran lopital yo, gon evalyasyon ki fèt nan kad plan seyism Nò ki montre ke lopital yo, ebyen, yo pa solid, yo fèt lontan. Donk, tout bagay sa yo gen pou yo tonbe. Donk, imajine ke jounen jodi a, ke nou gen yon tranblemanntè ki rive, avèk tou sa ke nou genyen an tèm de popilasyon, an tèm denfrastrikti, tou sa ki pa bon nan zòn nò la, ebyen, pral enpakte seryezman pa tranblemanntè la dabò, e answit pa tsunami an, e fò w jwenn fason pou pwoteje les vies et les biens aprè. Ki p ap fasil. Answit, pou tsunami, si se menm magnitid 12 janvye 2010 la, donk, w ap gen yon tsunami k ap pi piti, si vous voulez, mwen devastatris ke si w gen yon magnitid 8.1. Answit tou, sa pral depann tou sou ki fay li fèt tou, èske se sou fay septantriyonal oubyen èske se sou fay nò Ispanyola, ki se yon fay fwontyè ant plak Amerik di Nò e plak Karayib, paske de fay sa yo pa gen menm konpòteman. Kounye a, anvan nou kanpe chita pale sa a, gwo kesyon nou pou kounye a, se ta, kisa ki dwe fèt kounye a de pa avèk popilasyon Nò, Nòrès, Nòdwès? Men, pou ou kapab fè fas a fenomèn nan, se yon fenomèn natirèl ke li ye, ki enprevizib. M ap di w ke pa gen pèsonn ki kapab di ki lè ke sa kapab fèt. Nou gen 180 lane depi ke enèji an ap akimile anndan sòl la. Konbyen tan ke nou rete ankò pou ke tout enèji sa yo libere, pa gen pèsonn ki konnen. Paske nou pa gen yon katalòg ki di ke sa te fèt nan tèl ane, donk peryòd de retou a se 200 zan, se 300 zan, donk n ap tann. Pèsonn pa konnen. Paske nou gen temwanyaj sismik ann Ayiti apati de 1701. Nou gen sèlman 300 zan de temwanyaj. Donk se yon lakin ke l ye. Donk peryòd de retou yo, nou pa konnen. Mentnan, si w pa konn peryòd de retou a, se prepare pou prepare w. Se pare pou n pare. E kijan ke pou nou prepare l, gen 3 tan, gen avan, pandan e aprè. Donk prevansyon li fèt pou fèt avan. Donk kounye a la, pa gen tranblemanntè lan vil Okap, donk se avan, se la pou nou pwofite de tan sa a pou nou prepare l, answit fè prevansyon. Prepare l an kisa? Gon meyè konesans de sismisite a. Donk se aspè syantifik kesyon an. Fòk nou byen sène ki kote ke fay yo pase, paske fay yo se sous sismik e de tsunami e dans le nord. Tip de sòl yo, fò w konnen yo, ki zòn ki plis an danje. E an tèm, e sa plan seyism nò la fè l, nou konnen l. E an tèm des enjeux, an tèm de vulnerabilité, fòk nou fè yon evalyasyon du bâti, evalyasyon e batiman yo, patikilyèman lan lekòl, lopital, administrasyon piblik, lan prizon, e delegasyon, meri, tout moun ki la pou pote èd a popilasyon lè bagay la rive, il faut que des batiman sa yo, yo pa tonbe jou bagay la. E answit, fò gen des incitations pou ke moun yo konstwi byen, il faut que meri yo jwe wòl yo, il faut que tout moun mete men a la pat pou ke nou travay ansanm pou nou redwi vilnerabilite popilasyon an dans les temps à venir, paske nou pa konn egzakteman ki lè ke tranblemanntè a ap fèt. Bon, nou menm nou pa gen kòb pou wè Japon pou n ap fè gwo baraj de brizlam ki pou kase fòs vag yo, men sa nou kapab fè se edike popilasyon an, sansibilize popilasyon an, e se fè dè egzèsis tou, similasyon, si Okap ta ka genyen chak ane, chak 2 zan, chak lekòl tou kapab fè yon ti egzèsis tou pou sa. E paske se sèl mwayen ke nou genyen pou nou prepare nou. E paske nou pa gen kòb vrèman kon wè Japon. Menm Japon ki gen kòb, dènye tsunami lan, 10, 11 mas 2011, malgre sistèm d'alèt ke yo gen, bagay sofistike, wot teknoloji, te gen 25 000 moun, 25 000 moun ki mouri. Donk, m panse se atravè edikasyon, atravè sansibilizasyon, gon pil materyèl, Système national de gestion des risques et des désastres pwodui, ki te finanse pa l'UNESCO, epi Office d'aide humanitaire de l'Union européenne. Materyèl sa yo la, nou distribiye yo nan Okap. Donk, fò timoun yo, yo ta, fò bagay sa yo ta pale tou. E fò medya yo tou ta ba nou anpil kout men. E nou konnen ke sijè politik la se yon sijè ki priyoritè pou medya, men pa bliye gwo malè pandye sa a tou, si l tonbe, l ap fè anpil dega. Donk fò medya yo ba nou kout men tou, pale de sa tou, pale de tranblemanntè, pale de tsunami, kòman pou nou pwoteje nou kont tranblemanntè, kòman pou nou pwoteje nou kont tsunami, e m panse sa ap ede nou anpil nan se sans. Si nou chak ta gon dènye bagay nou ta renmen di, se t ap kisa? Bon, similasyon l ap fèt le 6 me pou nou kapab komemore 7 me 1842. Fò n pa tann chak ane pou nou fè yon similasyon. A chak fwa ke n ap komemore 7 me 1842, epi nou fè yon similasyon. Se yon bagay kontini ke li. Donk, fò gen plizyè similasyon nan yon ane. M konnen ke sa koute kòb. Fò sansibilizasyon fèt tout tan nan lekòl, auprès de la population, lopital. Il faut que nou pran des mesures pour que batiman yo, nou mye konstwi yo, nou aplike kòd de konstriksyon yo. Se pa sèlman nan komemorasyon nou pale de sa. Il faut que se yon bagay kontini, fòk nou gen yon pwogram de réduction de la vulnérabilité, gen des plans et que chak moun jwe wòl yo pafètman pou ke a la longue nou vrèman redwi vilnerabilite popilasyon. Epi fò otorite yo pran dosye a an men, paske mwen menm avèk enjenyè Claude Pepsi nou toujou vini, nous ne sommes pas éternels. On jou se fò yo asire la relève, la relève lokal sa a trè enpòtan. E petèt yo kapab fè yon egzèsis, epi nou menm nou just vini kòm spektatè, n ap gade, ou konprann, pou nou ba yo espas la, pou yo ale nan lekòl, pou yo fè sansibilizasyon, pou yo fè edikasyon, se sa ke nou ta swete. Epi se pare, pou nou pare, pou m pare di enjenyè Claude Pepsi ki akote m nan la.